se premye fwa nan Nòdwès n ap benefisye asfalt, paske depi 1804, 216 an pase, tout gouvènman k pase yo toujou pase nan rizib. Pa janm gen moun ki panse a Nòdwès. Sèt fwa si, prezidan repiblik la, son ekselans Jovenel Moïse deside pou Nòdwès benefisye de asfalt sa. Se 76 kilomèt de wout ki te ka fè byen lontan, anpil gouvènman pase, men yo te toujou abandone n. Men sèt fwa si, nou menm nan Nòdwès, nou jwenn sa. Nou jwenn wout ki relye Kafou Jòf a Anse à Fouleur. Se premye kilomèt asfalt k ap mete sou wout lan la, nou kòmanse pa Andwo. De Andwo, n ap avanse sou Basen Ble, men gen yon lòt ekip k ap pran de Andwo a Pòdepè. Li enpòtan pou moun Nòdwès ki toujou anvi vin lakay yo. Men malerezman, yo toujou pè poutèt pousyè. Pòdepè, anpil pitit Pòdepè ki ta renmen vin nan fèt Imakile, men yo toujou dekouraje paske nou pa konn gen sa. Bon, sa la kounya la, sa se gretch li ye. Kounya la se epesè asfalt la mwen t ap pran, mwen t ap pran avè li. Kounya la nou, mwen te mezire li, li avèk 10 santimèt nou te pase epesè asfalt la. Se te yon fyète pou nou menm, moun Nòdwès, nou jwenn wout sa a ke nou te bezwen. Anpil gouvènman pase, chak jou moun ap di y ap fè l, yo pa janm fè l. Men sèt fwa sa, avèk volonte prezidan repiblik la, son ekselans Jovenel Moïse, nou menm moun Nòdwès, nou jwenn wout sa a ke nou t ap mande an. Nou te vote pou li, nou travay pou li. Sèt fwa si, moun Nòdwès ki deyò, sa ki nan patou atravè lemond, moun Pòdepè ki bezwen vin Pòdepè nan fèt Imakile, ki pa janm ka vini paske yo di gen pousyè, gen labou, men sèt fwa si, nou menm, nou gen premye kilomèt asfalt la ki sou wout sa a, wout ki rele Kafou Jòf avèk Anse à Fouleur.